Senyè, kisa m te fè w? Poukisa m te merite sa? Se te kesyon m te toujou ap poze Senyè a. Mwen menm mwen se manman frè Gab, m rele Yolande Alcin Gabriel. Pierre Alan Gabriel, frè Gab, non atis li. Alò jodi a m vin esplike nou ki bi, ki rezon ki fè linèt nwa sa a te nan zye frè Gab. Mwen dekouvri pèsòn Frè Gab an 2016 apati de yon mizik ke li te fè. Mwen te kòmanse swiv li sou rezo sosyo yo. Mwen te fè yon remak, menm jan anpil nan nou fè l tou. E sa te vin entrige m, poukisa li toujou avèk yon linèt nwa? Non pa m se Thierry Paulin, m se youn nan zanmi danfans Frè Gab. M panse m se youn nan moun ki mye plase pou m kapab pale de Frè Gab. Mwen se kouzin Alan ke nou konnen sou non Frè Gab. M toujou ap gade videyo l, toujou ap gade tout moun k ap kòmante, k ap di ke se imitasyon, se Maître Gims, se tout lòt moun yo. E gen de lè m konn santi m vle fou men Bondye pran swen m. Mwen di frè Gab gen anpil kouraj. Malgre m pase 5 an, 5 an rete tou prè l, m pa ka wè feblès li sensèman. Se yon moun menm lè l malad ou p ap konnen. Frè Gab se yon nèg ki fò mantalman, sa tout moun konn sa. Ki trè fò mantalman, kèlkeswa bagay la pa janm atenn li, tankou a yon wo nivo ki ka demoralize l. Jounen jodi a, m gon linèt nwa, si Bondye pa t Bondye, menm tèt m pa t ap genyen. E sa fè ou menm pandan w chita la konsidere w se yon moun beni. Souvan nou kritike Bondye pou sa n pa genyen, men n pa janm gade sa l ba nou yo. Kounye a ou konn ki bi ki fè linèt nwa la, alò etanke paran timoun nan pou tande tout bagay sa a k ap di e tout sa n ap di yo se pa laverite yo ye, nou pa t konnen vrè rezon an. Nou wè yon pakèt moun k ap pale, k ap tante bay esplikasyon de je frè Gab, kote ke li gen pwoblèm ladan l. E se depi l piti nan anfans li, li gen pwoblèm je a. E li grandi avè l konsa, li fè etid li avè l konsa, e li jwe foutbòl avè l konsa, li jwe, se yon timoun, se yon jèn, depi l piti, li renmen, e li te renmen Nintendo, te gen Nintendo avan, li te renmen jwe sa anpil, e lè l lakay li, lè l sot lekòl, e se yon jèn vrèman ki te pasyone de foutbòl. Men nan FIFA, wi nan FIFA, misye bon, misye bon. Bon, nou te trè tizè. Misye bon nan FIFA. Byen ke nou te trè tizè. Byen ke FIFA 2004 la, e mwen te, bon, men misye se yon Messi nan FIFA, a di, nan karyè FIFA, se Messi, menm si contest la, a misye li Cristiano. Ok, ok. Èske nou te depase tizè? M panse nou te depase tizè. Paske pou m di nou depase tizè, paske gen de sa, non, gen de sa ke misye te konn fè jwè l, sa rele nou te tizè anpil. E m ap fè Gab jwè l, nou te konn desann anba lavil, al ranje jwèt kote ki trè danjere, frè m. Bagay serye m di w la wi. Sèl li menm mwen genyen, bagay yo fè m mal lè n ap kritike konsa. Alò e sa k fè m vin esplike nou bi linèt nwa sa a. Sa gen 1 an, m t ap li yon videyo sou YouTube kote ke gen yon dam ki di ke linèt li toujou mete a, se yon zye l ki genyen ki wouj, swa se pwen l pran nan zye a. E m tande bagay sa, m di kèt, sa vle di moun nan just rete konsa, li jis ap pale, moun nan jis ap pale konsa, jan l pa konn moun nan, li jis ap pale. Epi sa w tande a gen nenpòt 100 mil moun ki pral gad videyo sa, 200 mil moun, vwa menm milyon moun k ap jis di konsa bagay sa l te konnen paske menm toujou swiv sa an Ayiti oubyen lòm menm depi yon moun gen yon talan li wè l pa ka fè l, li toujou lye sa swa a dyab swa avèk yon bagay ki pa nan nòmalite a, ki pa nòmal. Tandiske moun sa te ka annik parèt nan katye a sèlman, l annik mande nenpòt moun enfòmasyon de frè Gab pa rapò avèk zye a, tout ap ba w menm istwa. Tout ap ba w menm istwa. An Ayiti ou p ap pa jwenn sa tou. Depi w te gen 10 an nan katye a, tankou se pa moun ou te konn ap lwe kay nan katye a, depi w parèt nan katye a, ou di, pale m de frè Gab, de linèt la, y ap ba w tout istwa. E mwen kwè, si w tande istwa sa, w ap tris anpil. M al nan aswè, an demen maten, a 9 è, m akouche frè Gab. Lè m fin akouche l, tout moun konnen apre akouchman, doulè a sitèlman di, kounye a on ti dòmi vin pran m. Antan m kouche nan chanm mwen, dòmi an pran mwen, kounye a la, yo mete frè Gab nan yon bèso. Nou konnen gon bagay ki rele fò timoun nan rann dlo a. Yon dlo avè yo avan yo ba li dlo pou yo pou l bwè a, nou tout moun konnen, tout ti bebe endistenkteman lemond antye konnen l. Kounye a la, antann nan bèso l, kounye a men nan dlo a, li vin rann dlo a. Men te gen yon sè m ansanm avè m. Kounye a la, lè m pantan, m jwenn sè m nan chita sou prent kabann mwen. Lè m mande sè m nan sa w genyen, li di m wi, Alan ki rann ou dlo, alò m ap etire rad dlo a e li rann nan bagay sa yo. Lè m gade, m wè se yon dlo jòn. Kounye a sè m nan ale, li etire rad la sou li, li mete lòt rad sou li. Se de la etan, yo vin pote dlo bouyi nou konnen yo konn bay timoun nan pou bwè e lè l fin fèt. Kounye a aprè, an demen si Dye ve, yo ban m egzeyat, m vin lakay mwen avèk pitit mwen nòmalman. Vini m vini avèk pitit mwen, m tou voye l ka pedyat li, pedyat lafami. Konsènan zye a, si frè Gab e li te pran sa pou l ap pale de li, petèt yon moun te ka panse se pou l atire plis moun, plis fanatik, pou pran konpasyon, bagay sa yo. Frè Gab a Maître Gims. Maître Gims mete linèt, li mete linèt. Bon, kounye a chak moun yo gen reyalite. Maître Gims pa gen andikap li menm. Chak moun yo gen reyalite yo. Maître Gims gen bagay pa l ap jwe, Maître Gims pa gen anyen kòm tankou, bon, m pa di, ok, an gwo m pa di frè Gab gon bagay l ap kache. Men kanmenm, depi w gon andikap, non. M toujou ap gade videyo l, toujou ap gade tout moun k ap kòmante, k ap di ke se imitasyon, se Maître Gims, se tout lòt moun yo, ke se pa t on plezi, se pa t on bagay li t ap fè pou chèlbè, men se poutèt se te pito on maladi. Chak mwa regilyèman, m toujou al nan pedyat a pitit mwen. San ke m pa t konnen ke pitit te gen oken pwoblèm. Lè konsa pedyat la voye m vin ba l beny solèy. Lè pitit mwen kòmanse ap nan 6 mwa, 7 mwa bagay sa yo, kounye a la, Bondye te wè ki pitit li t ap ban mwen an. Kisa pitit mwen an te ka remèt nan sosyete a, nan mond detwi sa a, nan mond m pa konnen ki mond li ye paske mond kritikan sa a. Pou fè bèl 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 ekip zanmi, kounye a m gon zanmi m ki di m konsa ke ann al nan yon lòt pedyat non avè Alan. M mande poukisa, li di m a m pral mennen pitit pa m. Mwen menm, mennen pitit pa w la, yon kòlèg de travay mwen. Kounye a vrèman, m mèt te di, pou te fè enteresant lè m te nan mond la. M apiye pitit mwen bèl bebe m bagay, ale nan lòt lopital. Lè mwen rive nan lòt lopital la avè l ka yon lòt pedyat. Lè m rive, doktè a di m konsa, poukisa ou mennen Alan? Mwen di, yon ti fyèv li genyen. Li di m, o, madanm, pitit ou a malad nan zye. M ale kay doktè a, doktè a di m si l pa opere, l ap avèg. Kounye a lè l di m sa, m di o, m pa wè ke li genyen mikwoskòp san l pako revele kisa li a, l di m l ap avèg. Kounye a la m vin pèdi konesans. Lè m pèdi konesans, aprè sa la pou etan, yo vin fè m revni. Kounye a di m madanm, ke w vle ke w pa vle, si w pa opere pitit ou a, l ap avèg. M leve, m te wè doulè manman l, doulè papa l. Lè l di m sa, kounye a la m pa kouri pou menm kote l di m l ap avèg la, pa gen anyen enposib a Dye. M konnen sa doktè a di m nan bouch, men Bondye si l pa vle l fè, li p ap fèt. Kounye a la de la etan, m tonbe ap mache ka doktè zye avè l. Tout doktè zye yo voye m ale m frekante tout doktè zye. Menm lè m rive m al an pwovens nan doktè Brega, Brenda, Kounye a se lè sa a Brenda di m madam, si nou pa opere nan zye a, l ap avèg wi. Kounye a m di bon, m di papa Alan, si genyen pou fè kòb la, nou prale nan premye lopital ki te di nou ke si Alan pa opere l ap avèg la, ann ale la pito pou fè operasyon an. Vrèman, nou antre soti Okay, n al jwenn premye doktè a. Lè nou rive vrèman doktè a di nou, Pa gen pwoblèm. Kounye a, lè l di pa gen pwoblèm, kounye a la m pran frè Gab, nou rive. Lè nou rive, kounye a men m nan, doktè a ba nou randevou kòmsi pou n al fè egzamen. Lè l ale pou l al fè egzamen an, kounye a pou to somèy frè Gab ka revele pou l opere l, sa pa janm ka moute desann. Li toujou rete la, sa vle di pou pitit mwen an te avèg. Men m konnen o non de Jezi, li pa t ap avèg. Paske sa lòm di, se pa li Bondye di. Kounye a la, m pa fè ni de ni twa, lè nou vin gade nou wè to zye a, nan ti nivo li ka opere, n annik rele doktè a, doktè a di nou wi, antre lopital avè l. Lè nou antre lopital avè l, kounye a la, doktè a ale, depi nan aswè l fè preparasyon pou yo pa ba l anyen pou l manje. Kounye a la, demen maten, yo pran l, yo antre nan sal operasyon avè l. Mezanmi o! Hum! Nou pa mande m pawòl. Se zantray mwen k ap koupe. M pa bezwen di w, nou konn Le Dieu de gloire s'est fait homme. Si l peche, l p ap ka retounen à sa divinité. Mwen rantre a 5 è nan sal operasyon, li 10 è, li 11 è, doktè a poko janm vin avè l. Lòt malad gentan sòti, li menm li poko sòti. Lè m wè sa, papa l li menm al kache. Mwen menm, fanmi m ankadre m, mwen kanpe a kòd nan ren. Lè doktè a resi parèt, m pop m pran doktè a nan kòlèt. M di, di m ki bò? Sèlsis? Fas vil la? Nan ki ponp m ap, nan ki ponp finèb m ap, m ap mete l? Doktè a di m, non, madam Gabriel, poze, poze. On lòt moman, lè m gade, m wè y ap vin ak pitit mwen an. Lè yo vin avè l, pitit mwen an poko janm revni. Pou m wè nou moute sou rezo sosyo pou n ap pale de detay manti san nou pa konn anyen. Lè yo vin avè l kounye a l pa janm revni. Dyab la te konnen l te gen batay la men o non de Jezi batay la se pou nou l ye, viktwa a se nou k pou te kenbe l. E m fyè de tèt mwen lè m ap gade grenn pitit gason an, fils unique de la famille. M pa gen de, m pa gen twa. Kounye a la, lè pou Alan revni, Alan pa ka revni. S on enfimyè a 6 è di swa, nou tande, li jwenn de mwayen, li di m prepare yon ji sitwon. Enfimyè a ale, l al anba pla pye Alan. Lè l tonbe grate l, li grate l, li grate l. Li di moun li konnen an, l ap rele l an premye wi. Kounye a nan grate l enfimyè sa a, Bondye beni w. Pase si enfimyè a pa t la pou l te grate pye l, pitit mwen te tou pa t la. Kounye a menm kote a l revni l di, Manmi! Menm kote l di m manmi an, m foure bibon ji sitwon an, l bwè de! An menm tan, pitit mwen an revni. M al panse l. Panse je a, se vire tounen. Fò m al panse l. Paske m vin pa t gen fòs. Lè y ap etire pansman an, pou m wè m gen kouraj pou m ap gade pitit mwen an, m santi m pa kapab. Papa a di pa gen pwoblèm, n ap pran enfimyè. Nou pran enfimyè la pou etan ki vin òganize l lakay li. Chak lè y ap fè l, m al kache nan yon ti tou. Mezanmi! Zantray mwen koupe l ap koupe. Men Letènèl te ban m fòs kouraj. Letènèl te di m l ap voye yon gason, yon gason ki rele gason nan mond la, pou l bay pawòl la, e pawòl la ki pou l pou l manyen, pou l manyen tout, tout branch. Menm si nou pa vle wè l, se vre. Alò jodi a, m esplike nou bi linèt nwa a, pou nou pa konnen ke pou n ap pale sa k pa sa, pou n ap repete sa k pa sa. Sela etan, kounye a la, zye a kòmanse geri. Lè zye a kòmanse geri nan pwofondè, kounye a la m al kay doktè zye avè l, sa vle di kounye a la pou yo ale pou m chache kristal. Kounye a m chache l. Lè m prale, m deran dlo nan zye. Se vire tounen, m konn ap kriye. M di, Letènèl dèzame, seche dlo a nan je m non. M vle dlo sa a pou l pa soti yon kondanasyon nan lavi m. M di, valè pitit moun, valè pitit sè a frè m ki gen yon bagay diferan. Alò pa m nan, se zye a ki pou fè m konnen l pa moun nan sosyete a. E Letènèl pral leve, pral m leve m an dinyite wi. Letènèl pral leve tèt mwen. E kounye a m fyè de tèt mwen. Lè m ale, m fin chwazi vè vè zye kristal la. Doktè a, lè l vini jwenn m ap kriye, li di m, Madam, ou pa bezwen kriye non, fini w fini. W ap sitèlman kontan. Lè l bebe ki te pèdi yon zye, ke maladi doktè te di l pèdi yon zye, donk. Premye fwa, premye fwa ke ke m te santi ke plizoumwen sa te touche Frè Gab, Frè Gab gen dwa pa sonje sa tou. Se yon jou ke nou te ansanm, ou konnen nou te toujou ansanm lontan, brèf, nou te ansanm epi Frè Gab, gon machin k ap pase, epi l di, Cheri, lè machin ap pase, èske w wè de machin? Sa te touche m. Frè Gab gen dwa pa sonje sa, wi. Sa te touche m, yeah, vrèman sa te touche m. E m panse Frè Gab ka pa sonje sa. Epi se menm li menm ki te vin preche m levanjil pandan ke m te sot fimen bòz, li te preche m levanjil, t ap pale de vi m, li t ap pale de tout sa m ap andire, sensèman, men m pa t gen konesans de Sentespri, m te panse ke se kèk tripotay yo fè. Epi m vin wè ke reyèlman Jezi Kris è reyèl. Li t ap pale m de Jezi, li t ap pale de vi m, li t ap pale de tout sa m andire, de tout sa k ap fè, k ap fè raj pandan moman patrak yo. Epi toubònman, li te pran men m, li kondwi mwen, li mete m nan mizik, li enpoze m lèmen. Pafwa l fin enpoze m lèmen, li fèb. E frè Gab se youn nan moun, yon moun ki abitye avè li, ou pa ka pase yon segonn bò kote l pou l pa pale w de Jezi. L ap rale yon vèsè kanmenm avè w. Moun ki konnen l byen, ki konn chita bò kote l, ki konn sòti avèk li, depi w yon kote avè l, pa panse ke frè Gab pral chita avè w, l pral ba w blag, ri senpleman. L ap ba w blag sèt, men l ap rale yon vèsè kanmenm avè w. L ap pataje yon grenn vèsè avè w kanmenm pou l fè kè w kontan, pou l pale w de la parole de Dieu, pou l apwoche w. E si w potko aksepte Kris tou, aprè l fin pale avè w, lè l fin pale avè w, ou fin tande l, li ka touche w atravè Sentespri, pawòl sot nan bouch li yo, Sentespri kapab touche w, e sa fèt deja, gen anpil moun nou mache, lè n mache avèk li, nou rive yon kote pawòl nan bouch li senpleman e transfòme, ede yon moun chanje lavi l. Moun nan di, bon, pa rapò a sa w di m la yo, m santi Sentespri touche m, moun nan fè chemen l, moun nan aksepte Kris. Gen dèfwa se nan lari, li jwenn a moun nan, l pale avè l, moun nan dakò, l priye pou li, moun nan al chache yon legliz, li pèsevere, moun nan vin yon kretyen. Si moun k ap fè depanse dè milyon dola pou yo ka sanble a Kim Kardashian, pou yo ka sanble a Nicki Minaj, y ap met silikòn, poukisa tou m pa ka depanse yon twazèdtan nan pawòl Bondye pou m ka sanble a Jezikri? Monchè, souvan, lè moun nan legliz, li fè figi l fennen. Li pa konn kiyès li pote anndan l. Mwen pote yon wa anndan m. Mwen se pitit yon wa. Pitit mwen vin jwenn de mwayen kounye a menm. Pitit mwen al lekòl. Pitit mwen adapte l trè byen. Pitit mwen fè tout klas li. Li fini kounye a, l al nan inivèsite. Pase tout sa k fèt la, Satan enplike ladann. Mechan an enplike ladann. Men o non de Jezi, nou genyen batay la. Kounya la, pitit mwen fini, pitit mwen wè pozisyon l te kanpe a, se pa t pozisyon pa l, Letènèl rachte l nan men mechan yo. Kounya, pitit mwen vin jwenn de mwayen, li pran liy dwat la. Liy dirèk la, bon liy nan. Kounye a, pitit mwen vini, l adapte l trè byen nan pawòl Bondye. Jounen jodi a, si m chita la, m fyè de tèt mwen pou m di ke, a, m s on dam. Wi, pitit pa konn fòse manman non. Men kote m wè Letènèl sòti avèk pitit sa a, fò m ta engra anpil pou lè m ap mache pou m pa t ap leve de men m anlè. Pou m ta balanse, e lè m ap balanse m santi m fyè, m santi m gou, m pa t janm konnen. Sinon, Bondye te bon konsa. S on sewòm li ye nan lavi m. Kounye a pitit mwen vini, pitit mwen fin fè tout aktivite l, kounye a pitit mwen marye. Pitit mwen marye, kounye a m fyè, m pa ka di m gen yon pitit, m gen de pitit. M gen yon pitit fi, m gen yon pitit gason. Frè Gab premye. Sè Carla dezyèm. An se sans m fyè de tèt mwen lè m ap mache pou m ap pale kòman pitit mwen bon pou mwen e kòman m bon pou pitit mwen e m fyè de pitit mwen. E jounen jodi a m espere m wè tout moun ap di se te ka gangan, se te flite a pafen, se te je l li t al fè pou l te fè hit. Non pa gen sa pyès. Hit ki genyen an se Letènèl dèzame. Ki ba l hit la. Tout esperyans nou wè l genyen an, Se Letènèl dèzame ki ba li l. Pa gen ankenn anyen de afè fo oungan, fo sesi, fo bagay ap detwi l. Sispann mezanmi! Sispann detwi! Paske Bondye pa lwen non pou l retounen. Nou pa pale sa n pa konnen. Pale sa nou konnen ak sa nou wè. Paske nou kritike moun twòp. E je me rappelle mwen te ekri l, mwen te voye yon mesaj pou li sou Messenger. Jiska prezan m pa gen repons lan. It's ok. Mwen te rantre an Ayiti pou misyon anyèl ke legliz mwen toujou òganize. E se te la nou ta pral premye rankontre. Abityèlman toujou gen jèn avan misyon. E mwen te ale itilize twalèt yo. E lè m ap retounen pou m te rantre legliz la, m te wè l te chita bò eskalye yo. Epi m te etone, paske m pa t konnen se la ke li te manm. M te etone, m te di, O! M salye l, m te di, O, gad frè Gab! M salye li, epi li te chita, epi li kanpe, li salye m osi. Epi m te, sa te etone m. M te di, O, antanke yon ti jèn, m wè li gen ti galantri sou li. E plen lòt kalite. Andeyò de pèsòn piblik lan, m te dekouvri anpil lòt kalite lakay li. E se pou sa lè l te fè m pa de, lè l te finalman fè m pa de temwanyaj li, sa te etone m pou mwen wè pa rapò avèk tout sa ke li ap fè sou sèn e jan li ap evanjelize. Mwen wè ke gen anpil moun ki gen tout aptitid fizik yo, ki pa fè sa li menm ke li ap fè. Se yon moun ki trè kouraje, se yon moun ki trè entèlijan, se yon moun ki trè travayè. Li pa pè pase nwit blanch pou l travay sou yon mizik, eksetera. Gen anpil videyo ke nou konn ap gade, se li menm ki travay yo. Donk, sa vin fè ke lè l te fè m pa de temwanyaj li, mwen sonje m kriye paske mwen reyalize ke cela vient de Dieu. Nan dyalòg nou, nou t ap pale de nesesite nou te wè pou sektè a te genyen nouvèl imaj. Nou te antreprann, nou kreye yon antrepriz ansanm e de la nou vin de kolaboratè pwofesyonèl. Nou pase de kolaboratè a e mwen te vin manadjè e aprè sa frè a al mande pastè m pou mwen. E de manadjè, mwen vin fiyanse. E de fiyanse, nou marye. E mwen toujou ap di l, poukisa linèt sa nan zye w lè sa? Retire l, se mwen avè w ki la, ou pa bezwen linèt, jis relax ou. And babe, I wanna say I love you. Mwen felisite kouraj ou, mwen felisite fòs ou. Menm lè kòmantè yo konn di, menm lè moun, sa moun konn di ta parèt trè blesan, men ou pran kouraj e ou kontinye avanse. Nou marye pou lavi, n ap vyeyi ansanm, nou pral nan syèl ansanm o non de Jezi. E pa tout moun ki tonbe k fè espre. E pa tout moun k ap mache ki bwete, ki kokobe. Dèfwa se soulye a k twò piti pou li. Avan w jije yon moun, aprann met soulye k nan pye l la. Avan w kondane yon moun, aprann konn istwa l. Gen de moun ou wè w ap pede frape yon kote li pa janm reyaji ankò. E pa ensansib l ensansib, se kote a k benn paske l pran twòp kou ladan l. Lè m te pi piti, lè m te konn al lekòl, dèfwa se paran lòt elèv ki te konn vin retire men nan machwè m. Dèfwa lè m ap gade timoun k ap jwe, dèfwa m wè m pa gen pwoblèm epi yo di non nou pa vle frape w. M vin santi m tèlman frajil, m santi m se yon objè k manke pyès. Youn nan bagay ki te ban m plis fòs se te lanmou manman m ak papa m. Yo te renmen m a tout kè yo. Dèfwa pou wè papa m fè tout mwayen li jwenn kòb la. Epi manman m pran l pou l al lopital avè m. Lè m ap gade tout timoun nòmal Epi bon, pou mwen m kouche sou yon tab, y ap retire zye m. Epi y ap chanje l. Y ap lave l, y ap gade anndan tèt mwen. Epi, gon jou m p ap janm bliye sa. M ap gade manman m ki mare fyèl li, k ap gade m. Epi je a nan men doktè a tout anndan tèt mwen. Bay, san anestezi. Epi m ap gade paske yo pa t vrèman fè m mal pou y ap lave prèske chak tan. Epi mwen pèsonèlman, m pa t vrèman rankontre Jezi, m pa t konnen, m te jis di, ok, m la pou m fèt, pou m viv. Epi sa bouch moun ap di te vin mete yon gwo vid lakay mwen. M pa t ko gen Kris, m pa t konn sa k te rele estim, m pa t konn sa k te rele konfyans de swa, paske m te rive pèdi sa. E sa fè w wè gen de moun nou wè k vin mechan nan sosyete a, se nou menm ki koz yo mechan. Gen de moun nou wè k touye tèt yo, se akoz de nou menm ki fè yo touye tèt yo. Gen anpil ka depresyon k ogmante de jou an jou pa rapò avèk moun ki pa konn sa k rele lanmou. Gen de pawòl ou di yon moun, li ka make l jiskaske l mouri. Youn nan pi gwo imilyasyon ke m pran, se lè m te moute yon machin pandan m te lekòl mwen, e m te gen de kondisip Kanado, epi m te jwenn yon ekip medam nan machin nan ki te nan menm lekòl avè m, epi pandan y ap pale, y ap gade m, y ap fè sin epi yo kòmanse bay blag sou mwen. Yo kòmanse ap met men yo nan je yo, fè grimas, di m de pawòl ki blesan. Dèfwa m konn rive lakay mwen, epi m rete devan yon glas m ap gade, epi m di, bon m pa wè m gen anyen. M di, oh m pa lèd non. Lè ènmi ap pede tire wòch sou ou, Lesenyè konn konsève wòch sa yo, paske demen si Dye lè l pral bati palè w la e li menm li konn itilize pou l koule mòtye. Dèfwa fò moun abandone w pou Bondye asiste w, dèfwa fò bouch moun fèmen pou ou pou Bondye pale pou ou. E lè m te vin rankontre Kris, se te pi gwo kado e sa fè mwens mwen menm plis Jezi. Mwens mwen menm plis Jezi. M santi yon lanmou m pa t janm te konn santi. E sa fè m pito mouri depi kounya tan pou m ta blese Jezikri. Car il est extraordinaire, il est mon Seigneur, il est mon Maître, il est mon ami suprême. Dèfwa m konn ap priye, m konn di Senyè, si menm lòt di yo bezwen pran l, depi se pou glwa ou mèt pran l, si w gon lòt ògàn nan mwen ou wè ki kapab glorifye non w, car que ce soit par ma vie ou par ma mort, que ton nom soit réellement béni, grand Dieu tout-puissant. Hey guys, Bondye beni nou, m espere ke nou anfòm avèk Jezikri. Jodi a m ka kriye alelouya paske se yon jou de viktwa e de glwa li ye pou mwen paske m gen yon struggle, m te gen yon konba m te konn ap mennen. Men jodi a le Senyè ban m fòs an depi de tout priyè m e jodi a m te genyen posiblite pou m te just vole tèt montay sa ki se te met linèt nwa atè. Wi men frè Gab, M gen yon zye kristal. M te pèdi yon zye lè mwen te gen 1 an edmi. E li vrèman pa t fasil pou m te grandi kòm etan yon anfan. Dèfwa m te konn ap gade kòmsi tout timoun ki nòmal. Epi. Epi m di poukisa m pa ka fè sa y ap fè, paske yo konn pa t vle jwe avè m. Gon epòk yo di bon talè zye w pa tonbe, nou pa pral jwe avè w. Dèfwa m konn santi m ekskli. E lè m kòmanse ap grandi, m te vin jwenn anpil struggle, jwenn anpil bagay ki te vin kreye yon sòt denferyorite nan sosyete a. Men m beni non Lesenyè paske m te fè rankont ak Kris. Paske vrèman pa t fasil e pa rapò avèk tout twou k te gen nan nanm mwen. E sa fè m te konn renmen di betiz. Paske gen sèten moun ou wè k vin mechan jodi a, gen sèten moun ou wè k pa bay lavi regle anyen. Se paske l gen yon pati nan li menm ki just rete k pa la ankò, k etèn. Lè w frape l wè l pa santi anyen, e pa kè l genyen, e pa aksyonè l aksyonè dèfwa, e pati an k benn. Mwen menm m te rive yon kote sansiblite m t ale, paske m te wè sa fè dèfwa w ka pran yon katouch, yo ka kouri lopital avè w, ou gentan opere. Men dèfwa gon kout lang yon moun ba w l ap swiv ou pou jiskaske w mouri si Bondye pa entèveni. E gen anpil moun nou wè ki fè depresyon jodi a, se yon moun ki lage l ladan l. Jodi a menm mwen, kòman w santi w? Te vle wè m? Lè w wè m sou stage, w wè m gen plizyè moun devan m, e pwen m te pran. Jodi a m fyè pou m avle feblès mwen, pou wè e pa mwen te konn ap travay. Se pa mwen ki gen fòs. Dèyè m souvan ap kriye, prèske toutan, ap di Senyè men m pral moute. Yon moun di m yon pawòl, m jis pa okipe w. Men pa rapò avèk bagay, m just kontinye ap viv. Men an depi de tout sa ke m genyen, lè m ap gade kòmsi sa ke Bondye reyalize avè m. E m ap tou di sa, m pa vle moun ede m priye pou gerizon. Paske aktyèlman la, m gon bagay ki nan mwen, m gon bagay ki anndan m. M plis tankou yon moun ki te gen nenpòt 3 zye. Paske le Senyè è souvren. Men si Bondye vle yon lòt bagay nan kò m, li wè k ka glorifye non l. Je suis volontaire. Jodi a m pran desizyon m e pa pou YouTube, e pa pou Facebook, e pa pou fè grenn view. M gen nenpòt 6 an linèt la nan zye m. Yo konpare m a moun, yo di m tout bagay. Yo di m blofè, yo di m vòlè. Dèfwa m di Senyè si yo te konnen sa m ap pran. Dèfwa, pye m ap tonbe nan twou. Pye m konn ap tonbe nan dlo santi. Di kèt poukisa m toujou gen linèt la. E pa renmen m renmen l men lè w wè l ou panse l vin bay size mwen. E pa di m di kòmsi m p ap janm mete yon linèt nwa nan zye m ankò non, non, m pa janm di sa. Men jodi a m te vle pou m te moutre nou, pou m te moutre nou paske antanke sèvitè de Dye, antanke moun k ap fè efò pou wè kòman k ka mache sou liy Kris paske l ap retounen trè byento, legliz la gen pou l anlve. M te vle pou m pa t gen anyen pou m te sere paske limyè pa gen lonbraj. E. Ane pase le Senyè te fè m operasyon, se youn nan rezon k fè jodi a m kapab retire l. E m leve yon maten apre m fin priye epi le Senyè ouvè, le Senyè pran men m pandan m pase l nan vizaj mwen, zye kristal la sòti. Epi gon pil bagay k ap sòti ladan l, menm jan w k ap gade la. M te ka sere sa yo pou mwen. Pa gen moun ki renmen avle feblès yo. Paske Kris vin moutre m ke feblès mwen se pwisans mwen. Di m fòs ou ma di w kote w ap echwe, men di m feblès ou ma di w ki kote Bondye pral itilize w. M rann kont se paske linèt nwa a se te yon pride, yon fyète l te ye pou moun pa t wè defo m. Men jodi a, lè w wè m sou sèn, lè w wè m sou yon stage, lè w wè m sou yon chè, lè w wè m ap fè mizik, m ap mikse mizik mwen, m ap fè pwòp videyo m, Fò w konnen se pa frè Gab, men je puis tout par celui qui me fortifie. Merci Saint-Esprit. M voye yon mesaj avèk chak grenn moun ki manke yon pati nan kò yo. A chak moun y ap rele kokobe, a chak moun y ap rele andikape, ou ka fè plis. Pa koute sa moun ap di. M salye Eugenie menm jan l te di nan mizik li an, andikap la e lè sèvo limite. Jodi a la sa ka rive mwen manke yon zye, men le Senyè ban m vizyon. Vizyon pa vle di m ap wè. Men moun ki avèg ki vizyonè. Men se lè w gon kote w vle rive. Se lè w wè pi lwen ki pwent nen w. Se lè w ka fè yon pa, ou fè 50 aksyon avèk grenn pa sa. Se pa lè w fè 50 aksyon pou w fè yon pa. M ap di bon kouraj avèk tout moun ki pèdi yon pye, ki pèdi yon je, 12 janvye mete w nan sikonstans ke w ye a. M ap di w bon kouraj. Lavi pa fini depi gen Jezi. On lè, nou gen pou n gen tout kò nou, tout nou menm, paske Kris ap retounen. E ou menm ki la, ki te konn kritike m, mwen padone w. E se dwa w paske depi m te kite pwen entèwogasyon, fò w te reponn kesyon an pou mwen. Men jodi a men mwen. M pa wont ankò. M gon zye kristal. Tout sa w te konn ap fèt yo, e pa t frè Gab. E te Jezi. M kondi nan nwit, m fè prèske tout bagay. Lesenyè fè m fini lekòl mwen. M pase, m fè lekòl primè m, lekòl segondè m, m fè inivèsite. M marye avèk yon bèl fanm. Bondye ban m yon bèl fanmi. M salye Zi, m salye madanm mwen, cheri m renmen w. M salye paran m yo, m salye w papi cheri, Bondye beni w. Mèsi. M salye w papi, Bondye beni w, mèsi. Mèsi paske jodi a m ka di m gason. Mèsi paske jodi a m ka di m gason. Mèsi pou envestisman w. Mèsi manmi pou tout tan w te konn mennen m lopital. Ou te renmen m. E se lanmou ke nou ban mwen ki fè m te kontinye avanse. Se sa fè m di ou menm ki la, renmen tout moun. Renmen nenpòt moun ki deyò, ki bò kote w. Lanmou se pwisans li ye. Lè w renmen yon moun, pèmèt ke l rive lwen. Lè w renmen yon moun, ou pèmèt ke l santi l egziste. Mèsi avèk chak moun. E m ap di nou la ti mouton la pi rèd. N ap avanse. Bondye beni nou. Bondye ansanm avèk nou. Rete avèk lapè de Jezikri. Mèsi avèk tout staff Inspiration Divine. Mèsi avèk legliz mwen, Pòt Etwat. M salye pastè Amel Lafleur avèk tout ekip li. E m salye apot Feder a tout ekip li. M salye chak grenn moun ki toujou la pou mwen, ki pou te fè jodi a kapab avanse. Tout glwa pou Jezikri. E m beni non Sentespri pou chak grenn kouraj li ban mwen. E m konnen yon grenn jou, sa va fini. Bondye beni w, Bondye ansanm avèk ou.